Go, Bigo, Ti Chacha. Sa k gen la menm? Ah, m pa gen kontwòl ou menm non, apa, sa k pase? Poze m pa wè w non. Ah, m la menn. Bon, w lage m monchè, w pa ban m baz. Men w pa ban m baz, lè sa a, w lage m mwen. E w bezwen monchè. M ap travay pou ou menm ke w poko peye m. M pa ka met pou ret nan kò monchè. Ah, yo, chak jou m di w sa, m toujou pale avè w de bagay yo. Mwen menm, e ak prèv m mache menn. Ou wè sa m di w lan? Se kou bagay y ap di m yo di, m pa mache a sa yo menn. Ou wè sa m di w la? M se sèl Ayisyen ki gen prensip menn. Ou wè sa m di w la? Ban m bagay, met bagay nan men m, epi m ap peye w monchè. Kot, pandansetan tou, kot madanm? Yo, pandansetan w ap pale de madanm nan, m gen plizyè jou menn, je m pa wè manzè paske gen bagay m ap tande tankou sitou sou bagay ou te esplike m yo, m pa wè manzè, m mèt di m pa chache gen kontwòl moun konsa menn. Ou konprann? M pa al lakay li baz. M pa rele l menm sou telefòn. Ou wè l, avan yè l t ap rele m, so m inyore apèl la menm. Ou wè sa m di w la? Si w gen yon bagay ki pi cho, met nan men m papa. M poko wè nan telefòn non. Ah, kot patnè w t ap pale m nan menm? Antouka papa fò w jere m tou fè mal. Non, m ap fè yon sèl jere w monchè. M ap fè yon sèl jere w. Ou genlè pa kwè nan mwen. Yo, m ap fè yon sèl jere w. Kot patnè w t ap pale m nan? W ap jere m, w ap jere. Kèt mesye m pa gen kontwòl bigo m nèt non men m pa gen anyen, m pa wè anyen nan blòk la non men shit. Sa se vre. Yeah man. Plip plip. Plip. Sa k genyen menm? Sa k pase bro? Yo, poze kaptenn. Ah, m pa gen kontwòl ou ditou nan bendo a non men. M pa pase nan blòk la menm non men, gon bagay m t ap regle la menm. Bagay serye wi menm. Ok, ok, ok. Madanm ou ap rele w. Ah, m ap koupe apèl la. Sa k genyen menm, sa k regle? Ou konnen nèg poze menm. Mwen e frè w ap fè sèlman frè. Ah, ou konnen nèg ap fè efò. Bigo m yo, gen bagay pou n pale baz, gen bagay pou n pale men. Ou konnen patnè m nan. Sa k gen ankò? Yo, baz, gen bagay frè, gen bagay m p ap kache w men gen bagay. Anben sa pale monchè, vin dwat, vin dwat men. Sa k genyen menm, kòman w ap boule a medam yo? Medam, nan non papa, e poze m poze m wi frè m. Medam sa yo sou okipe yo papa, y ap kale tèt fenèt wi. Sa l ye. Sa w bezwen ap ban m mwen frè m. Gad, gad, gad yon nèg a kèk mesye, ey, e a kèk ou siyen an wi. Genlè sa. Ban m gad si m wè yon bagay nan pòch mwen m ba ou papa. Yo, m pa gen anyen non, 500 goud ap bon pou ou? Se 500 goud, sa m fè 500 goud? Yo, e lè w ap pran papa, m pa gen anyen, w ap oblije pran papa. Kenbe sa nan men w, m pa konnen lens menn kote w ap chèche, m pa konnen kòman misye rele. Non, w ap, oh, fò w pa fè sa menn. Yo, chèche gen kontwòl misye, epi tankou jan n te pale a, regle tout bagay ban mwen papa. Ok? Yo, kounye a kòb mwen nan men w, m p ap nan tenten non papa, m prale, m ap kite w nan baz. E pawòl mwen pa nan men w tou non. M dakò, men li poko itil mwen anyen paske mwen renmen 4 je kontre men yo, manti ka bay. Ah, atò ou kwè sou madanm ou toujou? Ah, bon kote w ap di m pa kwè non pase. Fè m 3 pou 10 dola sa, ou panse ou menm sèl ou t ap di. Ah, mwen menm ou ap mal tèt sou madanm mwen yo, tout sa w ap di yo, bon ou gen prèv. E lè m gen prèv, so sa w di yo menn m ka omwen asepte avè w men m poko gen prèv menn. Ban m di w, jere tout bagay kòb mwen nan men w m pa nan rans, ok frè m? Abi ok menn, m mèt lage pye w papa. Bon bagay menn. Bon lè kòb mwen nan men w kounye a papa m p ap nan tenten papa, depi wè kòb mwen deyò enfòmasyon m bezwen, ok. Kounye a ban m vire menn, fò m tcheke kilè m ba l zen sa menn. Kot ti Lidi m ap met may la baz. Bout bagay nèt wi. Ou konn depi lontan bogès pa. Pa yon jwèt. Ou konn fè kenbe mawozo, epi pran ti fè sa m sou la. Degaj ou jere lè a men. Yeah. Sa gen. Ah, ou konnen men. Manzè enterese? Kan enterese bagay sa yo. Wi, m enterese. Fanm nan deja nan men w, men sa pou fè sèlman men. Jèn jan met may sò ka kraze Ayiti, Ayiti fini. Ebyen sa li ye, pa gen cho non. Apre sa, sa k regle? Ah, ou konnen e ou menm, di m non. M konn ou ti movo yo, papa. W ap jere bagay yo. N ap pale, papa. N ap gentan pale plis de bagay sa yo menm. M gon lè m ap jere vre, men li poko fin update non. M pa tèlman pull up sou li frè m. E sa li ye. Paske ou konn, depi m ap moun nan bay danje, papa, ret de lwen. Wi. Mwen dwe poze. Kounya mwen repanti m pa nan bagay. Yo. W ap trip men. Sa w ap fè la menm? Ah, ou konnen m depoze la men. M te anvi wè w di, m te anvi wè w anpil wi baz. Bon, pa non, non men, gen semèn vre m pa pale, pa pale. Kounya mwen fou ap fè bagay sa. Yo, mwen renmen sa. Ebyen men yo, n ap pull up pi devan la. Ann pase, ann pull up menm. Yo, pa gen chwa. Yeah. Sa k gen la baboke? Sa k gen la menm? Bonjou. Poze. Bon, w ap fè moun. M wè w tris, ou pa t mwen pa byen, m wè figi w blanch. Ou ta pwoblèm ki nan bouda m la, men nou genlè vin la pou fè m ri menm. Ba wi. Yo, men sa w gen la menm ou tris konsa? Ou grangou? On nèg tankou m ka grangou non. Kòman ou pa ka grangou a, ou Jovenel? Eske Jovenel ou apa? Yo, ou konn madanm mwen te gen 5 jou depi l pati menm. Manzè gen 5 jou depi l pati, ou pa t konn sa. Ay fout tonnè kraze w non. Non, m pa t ka konn sa. Men lè m sou bagay serye men ou menm ou sou bagay ranse menm. Sa k fè m rayi esplike w afè m wi papa. Ebyen m sou serye, m serye. Bon m serye, m serye. Yo, manzè gen 5 jou menm, li pati, yo, m pa janm tande manzè non papa, jodi a fè 5 jou wi menm. Avan zòt kòmandan. Ah yo, mwen fout ale menm. Oh! Ah, ou pa serye monchè. Bon m ap di w yon bagay menm, e tenten w ap fè menm. Ah. Yo manzè gen 5 jou la. Bagay sa bagay pou ta pran serye men e w ap kriye ladan l menm. M serye. Ok, m ap serye, serye nan tèt mwen, serye. Men pou fanm ap trete tou men. Bon, bon, bon. Genlè gen pawòl ou potko konnen, ou pa tande bòkè se pa madanm ou ti fanm kap koze a. Ki ti fanm nan? Woy, ou potko konnen? M pat konnen. Se sa pa mwen k ka ba ou papa. Ou kòmanse di m bagay la, di m bagay la men. Ou te fè 1 an si mwen tap koze a bòkè se yon sèl jou nou ma fanm nan. Mwen menm konn fè 1 an 6 mwa ap pale a yon fanm. Mwen pa m fè. Li pa anfas mwen. Yo antouka brother men malgre madanm mwen pa di. Yo, patnè sa menn, chak jou m wè misye ap pase nan blòk la menn, m pa konn kiyès misye ye. Fò m konn kiyès misye ye jodi a. Yo, yo, sa k gen la menn? Bon, sa k gen sa? Poze menn, ou konnen tèt frèt. Yo, eskize m wawa, pa di m deranje w non wawa, pase m wè w ap pase rapid. Pa gen danje freo. Yo, jodi a m wè w ap pase nan zòn nan menn, toutan m wè w pase sou katye a, mwen yon nèg katye, sou katye a m ye bro. M di jodi a fò m konn kiyès ou ye. Yo, ou ka chita papa, mete w alèz menn. Pa gen danje non. So, pa etone pou jan de kesyon m pral poze w menn. Yo. M pa di w. Pale m yon ti kras de ou non apa. M ta renmen konnen yon plis bagay de ou menn, paske ou pase la souvan menn. Paske ou konnen e nèg zòn nan m ye menn. Ok. Mwen m sot nan fanmi Tèmonis, m ret dèyè a la. M pa t leve dèyè a non, men e la m fèt, yo voye m al viv lavil, m oblije vin wè moun yo la andeyò souvan. E sa m ta pral di w menn, paske se dèyè a la depi lontan menn. So, m ta dwe konnen w paske, yo, non pa m se Mistè Will mwen menm. Ou konprann? M tande w pale de Temonis menn, ou wè sa m di w la? Yo, mwen, papa m se siyati sa l pote, mwen menm tou. Sa vle di, pa di m sa m panse a e sa menm. Efektivman. Manzè. Yo, yo, yo menn, pandansetan, ann kite bagay sa w ap pale a menn. E ti fanm ou te montre m foto l tounen sa menm. Oh, mwen a manzè la n ap byen pase monchè. Byen pase wi. Bay foto tout moun k ap pale, k ap tonbe. Misye kaka. Oh, mezanmi. Kiyès sa? Kiyès kaka? Yo, m ap pale avè w men. Men m ap ri. Frè misye, manzè gon frè l baz. Ki tèlman tchak baz. Li pa vle manzè renmen avè l. Chacha, ou kwè e sa w t ap di? Mande Bondye 10 000 dola, e pa se pa tou sou moun sa m t ap di. Yo, antouka, manzè, wè baz, banm di w, banm, ou konnen manti m ap ba w baz. M konn manzè byen men. Ou pa sispèk sa baz. Wè, ti bagay foto toutouni k ap pale. Foto toutouni. Ou manje. Ti bagay foto toutouni. Eyy. Ou renmen sa w wè a? Danje pou Brezil. Eyy. Ebyen manzè gentan renmen avè tout bagay nèt. Manzè sèlman wi l poko di m wi. Men poko baw randevou pou bagay. Oh manzè banm randevou la pou n al kwaze sou teren an men. Oh a kilè menm? Li poko konfime men li te di m sou teren an men m pat dakò sou teren an non. M pat dakò sou teren an. Men sou teren an kanmenm? Non li poko konfime. M ap gentan banm wè. Li pap sou teren. L ap devan legliz la anko anba pi ba. Devan lekòl lise a, la n ap kwaze. Ok, vè kilè w pral kwaze avè l la? Oh, pou sa tout enfòmasyon sa menm? M jis mande w bagay. Ok, lendi, ok, lendi vè 4 è. Chacha, yo, m pa konprann ou non papa avè m brother. Gade misye, yo. Non men, antouka, tout sa m ap fè a men, e pou ou yo ye, patnè. Kenbe mwen, m ap vini, m pral pran sa. Ey, map fout tou pot telefòn sa bay mister wi mesye. Ey, ale. Avè nou, timoun tou piti ansanm avè nou la. M vin pa konnen w paske ou vin konnen teknoloji ap avanse. Alèz menn, sa vle di ou pat grandi nan blòk la ou ka just wè m vrèman. Ebyen, jan m ap wè a apa. Fanmi nou ye menn. Alèz monchè. Paske mwen m ret tou pre avè w. Kay kote pa kote m konnen w antre deyò la, e pa la w rete? Dèyè oh a monchè. La m rete bon m de nèg blòk la m ye. A vle di wè menn ou te ka fè nenpòt bagay la menn yo. Ou te ka menm pran frèt ou kale m. M kale w monchè. Poutan e menm nou menm nan. Yeah, mwen pa t ap gen pwoblèm non. Lè sa yo ou konnen nan tan lontan paran m t ap toujou dakò, li te ka menm double m baton avè m. Yo alèz, nou tou de a se te monis menm sof ke mwen m rele. Mister Will man, abitye a ti non sa, lari a, li konnen, ou wè sa m di w la. Ou menm, ou gon ti non kanmenm, lari a konnen. John Skia sèlman. M pa bay non m, m pa bay tèt mwen plizyè non, m sèlman rele John Skia. Ebyen. Yo man, m kontan man, pa di m deranje w papa, antouka. Non, n pa gen danje. Kote w ap bay la menm? E m pral nan reyinyon nan inivèsite anba, men m ap tounen tousuit. A ben li enpòtan mwen, m ap kite w pou fè wout papa mwen, m ap poze la. M gon patnè m m ap tann menm, so m pa konnen. Yo, ou ka toujou tcheke m nan blòk la whatever lè. Dayè fanmi n ye kounye a, wè sa m di w la, fanmi n ye nou pa t konnen. Yo, anpil respè papa. Ok kouzen. Yeah, bon bagay. M lage. Yeah, lage m yo non. Yeah. Ok. Bon bagay. Nou anfòm, nou anfòm. Sa k pase la? Sa w konnen la, ou pa konn poukisa m rele w la? On ti gwòg m wè w ap bwè la. M gen lontan m pa jele kè m. M pa jele kè m bwè gwòg. Monchè, sa e pa gwòg. Krèk. Mezanmi, bon sa dam nan mouri vre? Li mouri, men. Se yon bout tafya k pou retire bagay sa nan tèt la. E sa m ap di w la, depi talè a m di w sa, m di w sa. M di w e kòb nou pa gen ki fè n pa al bwè ti tafya nou. Ah, Bredjenn nan ap pase la, n ap tou fè l ba nou gò e sò. Ou ka pase. Sa e pa gwòg li ye non. Ale la. Sa yon ti lwil maskriti. Ban m gade. Ban m gade, ban m gade. Sa gen w cho a, o, o. O, m pa pi gran pase w? Ou pi gran pase m. Poze, poze. Kite, kite. Wè bagay sa? Sa ye. Sa rele gazolin. Kisa? Gazolin? Ay, jan m wè la, si m bwè l l ap boule trip mwen. Ok, ban m pran ti bagay kòm e fè m nou ye, m ap ba nou ti bagay. Pa gen danje, pa gen danje, pa gen. Apa misye bwè gazolin nan? Se kaka. Bagay la rèd. Depi w bwè, ah, tande, tande, poze, poze, tann 2 segond. Ay, li gen dwa boule frè m. Li gen dwa gazolin li ye wi. Ou mèt swiv li, mwen m ap swiv sa. Ah, pa gen pwoblèm. Swiv li, m ap swiv sa. E swiv li, e, m ap swiv li, m ap swiv li, m ap swiv li. Mèt ale. Non, ou fè. Tout bon? Non, pou si l boule tout pou m pale avè l. Non, non, monchè, pale avè l, m ap veye w tou. Pale avè l. Men wi. Pou si l boule tout pou m ka pa. Pa pale, ou mèt pale. Pale avè l, jennonm nan. Ebyen, m ap pale avèk jennonm nan, wi. Mesye, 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 poze nou, poze nou. Tande, tande, ban mwen, ban mwen. Non, monchè, oh. Ah, non, non, non. Oh, men, ou fin ba nou, nou pa byen pran ankò. N ap atann, n ap atann nou, n ap atann nou. Kot Mister Will menm? Shit. Oh, sa Mister Will menm? Yo men, yo men. Oh, m ap rele w. Sa k genyen menm? Poze. Poze menm. Pa gen poze non papa. La m deyò deja wi. Si gon enfòmasyon ban mwen non papa. La m pa nan griyen dan mwen. M deyò lajan m deja menm. Bel m pote ba w la baz. A ben met nan men m monchè, sa k pase? Yo baz, w ap jere m. Yo dja m wè gwo telefòn nan men w, se ke ba yo k tonbe wi. Non monchè, kòb mwen nan men w, si w gen enfòmasyon. 500 goud ou te ban m, w ap jere m. Non, m pa lakay mwen la, m pa lakay mwen la, ou ka wè sa. Sa vle di ou konnen kòb ou pa ka pèdi, men ou konnen mistè. Yo, misye di m, fanm nan ap voye foto ba li toutouni, m ap montre w, n ap pale. Sa w di m la? A di misye gentan rive tout kote sa va fanm nan. Prèv ou te bezwen, m ap ba w prèv, ban m di w baz. Lendi, misye ap bò legliz la fanm nan baz a 4 è. A 4 è? Al dega yo, men M pral fè misye fè san, mesye wè sa menm. M pral fè misye fè san, men tout sa w ap di la, m poko gen prèv non mwen menm. Nèg sa ka kraze madanm ou, kraze w dèyè l. M ap gen zam ou pral avè m. Nèg sa genlè menm nan baz li pa bon. Esplike m tout kòman misye ye menm. Kòman misye ye. Misye tankou chibòk baz. A vle di misye yon nèg gwo ponyèt. Pa vre? Men gèt sa bro. Kòmsi misye vanl bon, li ret konsa baz. Misye anfle. A ben pa anyen menm. Si m mache ak 2 gwo bout baton, li t ap bon? Tande misye. Yo, menm kan nèg la gen gwo ponyèt, ou mache ak 2 gwo bout wòch, ou vip vip. Nan chak bibit ou wè k anfle yo. E dlo sèl li pral ba li menm. Si gon nouvo bagay ban mwen. Pa touye, misye ap touye tèt li wi menm. Yo. Bon bagay, bon bagay. Sa k pase? Sa w met nan telefòn sa menm? Pase l pa t konn nan men w. E foto Lens la menm? Gad, ay foto la tout madanm, gade, gade. Oh! Pa nan rans tande. Nou antann nou. Atansyon, li tonbe, li tonbe, li tonbe. Merde! Kaka. Ale la. A pou gazolin li te ye. Gazolin li ye? Kisa? Bon, bon, bon. Misye vin ba nou gazolin la. Talè, trip ou boule? Ki ba yo di? Oh! Langèt, bannann kouri a. Oh! A pa l tou bwè li fin depi l di gazolin. Gad yon bagay dous mesye gazolin. Gèt man. Lankyèt. Lanmèd o. Menm santi trip m ap kòde. Ey, pa gen moun nan zòn nan, mande sekou. Mande sekou. Anmwe, mande sekou. Ey, ey. Jezi o. Sa ou. Kouri dèyè misye te vin ban m kòb sa. Ti bòk wi. Non, misye gen bagay menn. Ou wè misye tankou gwo sak balote bay. Yo, m ap gen nan menm wi, bagay sa e ke lè m al chèche wi. Malgre misye se yon vye lach li ye, e misye m al chèche menn. Ou konprann? Misye te a pete fyèl ou tande bay. Gon ti vakabon tou, ki rele Ryan. Misye gen zam wi menn. Gon ti vakabon ki rele Ryan, misye gon vye zam li te rale sou mwen. M pa kolòn misye. Ryan. Fòk ou ye. Sa k pase? Misye te ka prete m vye zam li an menn. Misye te ban mwen baz. M fin jere ba, apre de yo di baz, pa pale avè m ankò baz. Yo, apre sa m byen kontan tou. De m fin jwenn enfòmasyon m fini menn. Yo baz, m gentan fin ba w enfòmasyon baz, pa pale avè m baz. Sa w gen a Ryan? Yo, Ryan te fon frekan ansanm avè m menn. Ou wè sa m di w la? Ryan rale zam sou mwen. Jiskaprezan mwen, m poze. Men bagay mwen a Ryan nan poko janm fini. Ou wè sa m di w la? Sa vle di e kon dyèl kòmsi k ap fini antre mwen a Ryan. Sa vle di m ka jwenn misye la. Yo, m pa pale a misye non sans. Ou wè sa m di w lan? Antouka, ou mèt kòmanse chak, ou mèt kòmanse achte kola, chak timoun ou wè nan lari ba yo paske tou cho tante moun. Baz. Paske m konn nèg ki lenn sa baz ap touye w frèt. Baz, pou m mete w alèz, ni Ryan, ni kòman, Lans ou Lens la, youn pa ka fè m way baz. Ou wè fanm nan. Ou pa wè valè w sot fè. Yo! Ou talè, bon, ou wè foto a menm, fouye boul jo anndan. Yo, jiskaprezan m ap gade, m ap gade, menm si pa ka fè m anyen. Jiskaprezan, ni ou, ni Lens la. Ni Rayen, ou wè sa m di w la mesye, m ap fè nou fon sèl, m pito pèdi fanm nan, epi m vanje avè nou. Ok frè? M pa nan rans. Ou wè sa m di w la? Yo m byen kontan w jere bagay yo mwen. Men se pa si w pa t jere l tou. Ou t ap pèdi nan bagay yo, tande papa. M pa dwe baz. Ou genlè nan konplo a tou wi. Ou genlè nan konplo a tou. Kounye a m pral met gason sou mwen pou m vanje paske fanm nan m prefere pèdi l pou m vanje a youn nan nèg sa yo. Misye frekan anpil monchè, misye poko konn a kiyès li pran la. Yo, vin ba l. Yo, ki bagay soumoun sa w ap fè m la menm? Misye twò byen denn, bay timoun sa m rapò la papa. Yo, m pa konprann. Yo, m mete w kanpe la yon kadè menn ou pran telefòn mwen menn ou gentan deplase avè m menn. Misye chifonnen wi. Yo, ou frekan anpil wi papa. E ban mwen! E sa w di sou mwen? E nan menm li ye la baz. Yo pa bay li? Oubyen? Yo, sa sot la te, yo, kote sot la telefòn mwen la? E pandan m kanpe la, ou konn kenbe telefòn. Wi. Kisa? Rose vole wi. Kilè ou konn Rose la menn? Rose la se zanmi w frè? M pa konnen nan. Bon e lakay mwen l manje, e mwen t ap achte kilòt met sou li ap pale. Ay fou. Kote w konn Rose la menm? Yo fin ban m telefòn nan papa. Men byen m sot fè pou ou baz. Ki byen w sot fè mwen? Sa w sot fè mwen? Ou tande manzè fè aksidan tout dan nan bouch li rache ou menm w ap pale. Kiyès ki fè aksidan? Rosna. Men kounye a w gentan sa kay. Men telefòn ou baz, m p ap di w anyen ankò. Ah, w ap ranse. Ah, w ap ranse? Ok. Ranse, w ap ranse. Pale kò w. Yo, antouka, pa sou moun sa pa fè m nan kò, tande papa. Frete dwèt mwen nan jo, tande men. Yo, yo, e tire dwèt tire jo nan dòmi, tande patnè. Shit mesye, bògès wi. Nèg sa fin jènjan sou mwen la mesye. Antouka men, Lens pat byen avè m pou kèt yon fanm. E bògès te gen epi tou. Men kounya bògès al renmen a ti fanm misye tap koze a. Men zen, kounya sa pral fè san la, m pa konn kot bagay sa ap rive non. Antouka, chè oo, bagay sa ap vin dwòl nan men nan men nou men. Oh, Chacha, sa gen menm? Yo men, ba w menm non men. Oh, nèg la menm koze frè m. Yo men, sèl konsèy m te ka ba w menm. Bagay la kòmanse chanje faz nan men w la men. Nan men nou. Pa egzanp, de kisa w vle pale la kolonn? Bagay fanm nan menm, dèfwa, li gen lè l gentan pase menm. Kounye a e kòmsi menm mete w gason nan gason, m pa konn si e pran w pral pran, m pa konnen, degaje w menm. Pou m fè kisa? M fè pwen an. M pa. Mistè Will nan woulò. Lens nan woulò. Bon, m kwaze a, m kwè m sot kwaze a Mistè Will. Bay Lens sa, sa pa pwoblèm. M pa la, m te pa la misye, m pa la misye, sè misye. Ah. Mistè Will la li menm, sa yon ti dosye m ka jere sou 2 ti chèz. Misye konnen m ap mennen 2 zero sou li deja. M ap mennen 2, misye menm. 2 zero pa vle di w bat non menm. 90 minit k ap jwe, wi frè. Ah. E balon m nan pye m, wi. Ok. Chacha. Chak jwe sòti, ban m di w baz. Ok. Ou pa konn ki plan nèg ap Dayè ou gentan renmen fanm. Nèg la ka jis jwenn yon fanm, li moute yon plan avè l menm. Ou tande a nèg la fè baz. Li pa konn. Baz, pa gon fanm mistè Will ap renmen ke m ap bezwen non baz. Misye di m, li anfas mwen, li anfas ou, li anfas Bògès. Li anfas Lens. Ou wè sa yon pwoblèm? Mwen m pa pè misye non mwen. Mwen pou kont mwen ka konvenk misye baz. M fè sa m vle avè l wi. Mistè Will pa anyen non frè m. E wo l wo pou granmesi wi. Ou genlè poko wè sa m fè isi. Sa fè? M ap gentan esplike w bagay sa, tande, Chacha. Yo, men, ban m di w baz. Sa m di w la, men, mete w gason, men. Kòman sa? Lè gason m te fanm te? W ap byen jwe la, baz. Dakò. Si w mouri, baz, m p ap mouri avè w. Bon, pito tout moun nan mond la mouri, m a ba w galon kleren nan lanmò. Anèl ki depi bandi bon yo touye la, yo touye la vanyan sa pa anyen m ka mouri monchè. Anèl tande yo li pa pran nan bal e radòt ou wè l mouri. Ti je mouri m pa benyen tou. Sèlman men sa fò n jwenn abòkis men pou kòmsi pou n konn sa n ap fè si n ap kòmsi nou tou fè baz nou tou kòmsi bay. Baz la gentan fèt deja. Li pa fèt monchè. Lè baz la fèt baz kòmsi si n ap kòmsi mete tèl jou kòmsi a 7 è 8 è pou tout nèg gentan pou nou tou le 3 gentan reyini nan baz la pou n konn sa n ap di. An men reyinyon an n ap fè sa w konnen n ap fè. E nan lari n ap pede kraze tout nèg. Al tyeke bògès epi tou mwen m la wi la w ap vin di m sa k tonbe. Sèlman men chwe m tou veye baz. Yo ou fin pale baz. Mistè Will m t ap fòti m t ap jere misyon pou l. M bay misye ti bò li te vin ban m 500 goud bay. Misye mete m cho. Misye mete m cho bay. M vin kwaze a Lens baz. Misye jous, m pa konn sa k rive misye. Bon, genlè tèt, m pa konn sa, bon, m pa konn sa k rive misye men misye vire l ale baz li ban m kle telefòn. E sa m te bezwen. M pran telefòn nan, m mache cha monchè. Kounye a lè m jwenn a Mistè Will, m pot telefòn nan bay Mistè Will. Mistè Will wè tout bagay, misye di m li annafè avè w, li nan woulòt li touye w. Kounye a m tou kòmsi pa bay a misye ankò. E lè w tounen pot telefòn nan bay Lens, sa l fè w? Ou pa wè jan misye gonfle? M wè sa. Misye sakaje monchè. Se sa m konnen. M kwè sa l te ka menm tou rache menm nan tèt ou. Men se nou ka pa ka touye misye mesye. E, sa gen tèt ou la? Ay jet boulok ten 3 plim nan wi. Ou pa wè yon peti vè. Se sa ki gen foli jet sou mwen non mesye. Mwen te ka pale, tou pale lekòl fè m retire bagay nan tèt ou tande frè m. Ok, sa sèlman m ka di w. Anben, al montre nou, mwen tcheke, tcheke. Sèlman baz, jan m ba w la baz, ou pa ka goumen a Lens baz. Yo. Sèlman men. Tande, m tande sa w di a, gon pawòl ki di konsa, bouch granmoun santi men pawòl yo pa santi, m tande sa w di a. Bouch mwen santi baz. Ha, pa di sa mwen, granmoun yo moun tou ki konn di sa. Mwen ta renmen. Yo men, se sa m di w baz. Mwen t mache cha. M pa konn kote w ap pull up. Yo. Kòmsi chak tout moun. Ok, ok men, ann tou ale, ann al tcheke bògès men, ann ale men. Bon, w ap pale anpil la.